nòmal pou ke chak jou ki pase, ou tande ke men bandi ap tiye moun, bandi ap kidnape moun, e bandi yo vin pran ansanm de zòn se zòn nou yo li ye. Nan Matisan, Fontamara, bandi pran zòn sa se zòn li ye. Nan Kwadèboukè la, bandi ap chache la poko zòn ansanm de zòn, moun k ap pase nan machin, tou de koudolik, kanpe machin nan, fouye moun yo, e pran tout sa moun yo gen sou yo. Sa vle di, reyalite sa ki gen jounen jodi an, nan Kwadèboukè, nan ba Dèlma Site Solèy, gon lòt baz ki pran l. Nan zòn anlè PMI Petyonvil, gon lòt baz ki pran l. Sa vle di, nan Gerardo, gon lòt baz ki pran l. Se paske tout peyi an la, sitou nan Pòtoprens lan, ou tande gon baz k ap dirije yon zòn. Sa ki vin depase lapolis. Sa vin fè lapolis bezwen plis materyèl, selon sa ki di bò kote dirijan sa yo. Lapolis bezwen plis fòmasyon, fòmasyon militè, pou l kapab kontrekare aksyon bandi sa yo. Bon, gen timoun sa di yo otige, men si w kwè jodi an. Men pa gen mwayen nan men l, e tou lapolis la tou bezwen plis mwayen, pi bon tretman, sa ki pral motive polisye yo pou fè travay yo kòmsadwa nan rezilta y ap chache a. Poutèt sa, yo kwè ke fòk dirijan nan Leta di yon mo, e si yo pa di anyen, li pa menm pi ka pi tris ankò non, se ke sa k pral pase la, li ap dejenere e pèsonn p ap gen mo pou di, selon.